Ye men, sa k pase men? Wap goumen nan tout lari papa, sa k pase ou fou men? Ki kaka sa? Ki rezon sa fin poze m la? Apa w di pastè goumen lari? Pastè son moun fou l ye. Misye atake m plizyè fwa. Wè jan misye ka atake m. Pwochèn fwa misye ka atake m, wè zo nan kòt li. M ap kase, m ap fin kase zo nan kòt li nèt. Bwèl mwen kon dan, se pa dan san lagè. Misye sou nèg mwen anndan legliz. M ap rete m ap pran misye. Sa poko janm fini. Se mwen mwen eskoutcha lòm di san an. M ap tiye misye nèt. Pwochèn fwa m kwaze avè l. Fwa pase m son piti l ye. Oke? On piti misye ye. Oke? Sa gen la pastè? Monchè, ou konnen pa la gras de Dye tout va bien. Vagabon. Monchè, sa k pase la? M wè nan mitan Petyonvil la, nan mitan mache Petyonvil, m wè gwo goumen sot fèt la. Monchè, pa bezwen enkyete w. Sa k pase? Sa k pase? Pa bezwen enkyete w. Se vagabon. Mwen wè sa plizyè. Se la lapolis pa fè travay li, yo pa mare vagabon sa. M monte anlè a nan zòn rezidansyèl, m al preche yon levanjil anlè a. Oh, misye di m pa gen dwa fè bak, pa vin pale bri, fè bri. Misye ban m yon gagann ki ekilibre, men pa gen moun anlè a. Batay mare, kay kraze, wè la, misye rache yon dan m. Misye pote m yon kout pwen la. Oh, m di men fò m jwenn misye, si m pa met gason sou mwen, m al nan fè lach, misye tiye m anlè a wi. Misye tiye m anlè a, kounye a m di pou kèlkeswa kote m kwaze a misye, m ap goumen a misye. M ap remèt misye kou a. Men èske antanke kretyen, èske ou ta oblije konsa? Non. E se pa priye ou ta dwe priye konsa? Non, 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 misye son ajan di dyab li ye. Misye konn sa l ap fè a byen. Sa se fòs tenèb la ki atake fòs limyè a. Bon mwen menm, wè, swadizan m tande misye di se Skoutcha l'homme du sang, bon mwen m ap fè misye vin l'homme le plus sage du monde. Toutotan, mwen menm m ap chase demon sa sou li, m ap fè met ajenou, priye sou li, chase demon sou li. Mwen menm, m p ap pot wou vakabon. M pa nan bagay moun ap di m bay jan levanjil di l, moun nan ba w kalòt vire lòt bò a. Vakabon e vakabon l yo mete l nan vakabon, menm jan avè l. M tande misye voye mesaj, misye di konsa, o l konn legliz yo kote l mache l pral bat m anndan legliz yo, bon mwen m ap pè pou misye. M ap antrene pou misye kounye a. Mwen menm lè m te piti m te nan karate, karate pa m te. M ap fè lè misye wè pastè yo nan lari, pou yo respekte yo nan lari. Lè y ap fè travay Bondye. Paske nou menm travay n ap fè a, nou gentan konn ak kiyès nou nan fè, nou ap fè a fòs pwisans mal la. Men nou menm nou reprezante byen an. Kote m kwaze a misye mwen, m ap montre misye m pa pè l, m pa ka pè misye mwen. Monchè daprè sa m konnen, yo di misye pa yon nèg ki jwe non. Ah zafè l, bon wè, misye tiyè l ye, misye touye moun deja wi.